Izo, Ti Lapli, Nikanò, Chen Mechan, m konnen baz 400 Mawozo pa zanmi w men mwen menm m pat janm pa zanmi w paske mwen menm se yon revolisyonè m ye peyi m ap fè mwen menm. M pat janm pa zanmi w kolòn sa vle di nou pat wè. Sa k fè mwen menm mwen m di w kolòn jodi a se paske m konnen w se pitit yon ti machann, m konnen w se pitit yon fanm gwo vant, m konnen w se pitit yon fanm, ou konprann, yon fanm vanyan. Zanmi m, avouzòd, anpil respè. Ou wè lit la, m pap di w pa batay, paske baton t nan men w avè l ou pouse chen. Baton t nan men w avè l ou pouse chen. E Babekyou, ou pa konn moun k ap pale a men espesyalman se ansyen ti kouzen Yonyon nan baz, de baz, k ap pale avè w. E se nèg sa a m pa konn si Yonyon konn pale w de mwen ki konn di w nèg sa a, sa a m fasilman di l danje, si ke m di l danje sa se yon lòt bagay. Si gen plis ke danje se li menm. M t ap met pye m atè a lamò. M t ap met bagay nan men w. E wè m t ap wè m te voye misyon ba ou, m t ap boule w a tout kay ou a. Ou wè si gaspiyay pa pran rezo sosyo tou menm jan w pran rezo sosyo a pou l pale e pou l di lage pèp lan, pou l di lage pèp lan, mwen menm m ap rive sou gaspiyay, m ap fè nou konnen pa gen wa isi e mwen ki wa. Bann frekan, paske mwen k konn lapawòl Bondye a e mwen k konnen e ti David mwen ye mwen menm. Nou pa respekte figi moun, nou pap fè peyi, pede fouye moun nan peyi a. Ah mesye, e pa sa Bib la te di. Bib la te di, renmen pwochen w kòm twa menm. E sa l te di. Lè bon samariten an te pase nan wout la, ou konprann sa m di w la? Tout sa t pase, yo te kite l atè a. Tout sa t pase, yo te kite l atè a. Men bon samariten an te pase, li te pran l mete sou bourik li, li te pran l mete sou chamo li, li te pran l mete sou cheval li, e li te mennen l lopital. Sa n ap fè a la a pa bay yon prèv non pou yon moun pase nan zòn non. Paske si l tonbe, li p ap konnen n ap pran l mennen lopital non, l ap konnen n ap kidnape l, n ap fouye l mesye. N ap jere zòn non. Zòn non renmen non, zòn non rayi non. Pa e sa k fè sa, paske yon sèl pèp, yon sèl Ayisyen. Moyiz te konnen li te ann Ejip, li te pran fòmasyon kay Farawon an. Se sa k fè laba m te vin pran fòmasyon nan men w ki se yon Farawon. E fò w gen fòmasyon dyab la, fò w gen fòmasyon Bondye a pou w goumen a tou de fòs. Paske si w di w se yon vrè Ayisyen, ou sipoze gen de fòs yo, paske tout tan w ap viv sou tè a, ou eritye dyab. Au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ en ressusciteront, les morts en Christ p ap resisite dyab, mò ki te mouri deja yo. Lè kretyen yo gen pou yo jete kò sa a pou y al resevwa yon lòt kò gloriye pou rankont du Seigneur dans les airs. Hein? E Bondye voye m fòme kay Farawon e l voye m al fin pran rès fòmasyon an Madian ki se Sendomeng. M pa pè di yon moun non m Sendomeng. E se Bondye ki voye m la, pa gen nèg ki ka fè m yon mèd. Lamò sispann ou fouye moun twòp. Ou voye moun yo fouye moun nan mache a twòp. Moun yo benefisye ap fè e 50 dola, e 100 dola, e 5 dola. E pa ou t vle libere pèp la. Ti sousou, ti fwisken, ti visye, ti vòlè. Lè goumen m goumen avè w, ou pa t fouye machin Sendomeng. Pa lè goumen m goumen avè w, Boje Bonèt peyi w, Baye Brenn peyi w, Latranblè peyi w, Kwadèboukè peyi w. Sa w fè la menn? M remèsye w dèske w tande m. M remèsye w, paske m te di si w pa pran chèf, si w pa pran dispozisyon w nan men yon yon, paske m pa la. M ap vin anba, m ap fizye w nan tèt, m ap boule kay ou. Paske w konnen, bra lejè nan men m, bon je nan men m, e zafè m pa kanpe anba pye palmis la pou l goumen avè w, m moute nan tèt palmis la pou m goumen avè w. Kidonk a Sendomeng, pa kanpe Ayiti, m kite w Ayiti, m moute Sendomeng, m batay avè w. E m rele pèp la n libere. E si lanmò pa t dakò pale pou yonyon, m t ap ouvè liv la. M t ap bay konbyen zam li genyen. E sa w pè a? E sa w pè a? E a tout sa fò m ouvè liv la wi. M ap ouvè liv la. M ap bay jounalis yo liv la. M ap ouvè liv la. M ap bay dcpj liv la. E nèg kwadèboukè yo, kounye a avè m. E kite visye. Kite visye kounye a la. M panse jodi a, nou pral tande vra lanmò k ap pale. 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 E nou menm kounye a nou pral wè mwen k towo a, e mwen k wa a, e mwen k chèf la, pou n sispann fè tchoul lanmò, pou n sispann fè tchoul yonyon, pou n sispann fè tchoul gaspiyay. Depi n fè sa, m ap parèt nan komisarya, m ap fizye nou. E peyi n ap fè polis nasyonal nou ye. Bondye kwè nan nou. Epi se nou menm ki trayi Bondye bann polis visye. E m voye gwo bout felisitasyon bay dcpj ki pa janm antre nan baz la vin ranje zam. M voye gwo bout felisitasyon ou konprann bay dcpj ankò ki pa janm antre nan baz la vin ranje zam. E m bay pinga nenpòt polis ki vin antre nan baz la vin ranje zam, m ap fizye l nan bra legè a. E m ap pran kò a, m ap rele lapolis vin pran l. E lanmò p ap ka di m pa pran l. Si lanmò ta di m pa pran l, m ap fije lanmò menn. Ou frekan gaspiyay, w ap pran rezo a tou, w ap pale gaspiyay. Si w pa pran rezo tou, si w pa voye yon mesaj ban mwen pou m lage pou ou. Si w pa voye yon mesaj ban mwen pou m lage pou ou, pou pèp la wè. Yo libere anba nou. E wè lanmò, ou pral kont kòlèg, w ap dezame kòlèg. Kòlèg gen twòp zam nan men l. E si w pa ka dezame kòlèg, m ap vin, mwen menm m ap antre, m ap fè ka kòlèg tounen sann. E mwen ki ti David la. Bann frekan kont pèp Bondye a.